Mwen menm Tonton Degode, komedyen pèp la, yon jèn Ayisyen, yon jèn patriyòt ki deside pran Ayiti pou retire l nan mizè nwa pèp la ye la a. Ebyen, m ap mande nou pou nou vote m. Vote m! Ebyen, anblèm mwen se pye zaboka a. M pa vin pwomèt moun, menm jan Zòt te pwomèt li t ap vin simaye bannann, li t ap vin mete manje nan plat tout moun, m pa vin di sa non. M pa vin di ke m pral fè tout pèp ayisyen an manje zaboka. Ou mal pati. M vin di nou anblèm pati politik mwen an se pye zaboka. Bagay la pral grav wi. Kote nou wè pye zaboka a, fon ti kwa anba l. Avèk Tonton Degode, nous aurons à voir un Haïti prospère. Avèk Tonton Degode, nous aurons à voir un Haïti. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Diferan. Yon Ayiti ki plen sekirite. Exactement. Yon Ayiti kote ke bandidaj p ap ka taye banda. Yon Ayiti kote ke lame Dayiti li sipoze reprann kontwòl tèritwa pèdi yo. Wi, se plan nou. Wi, se plan nou pou jèn yo. Mete inivèsite nan tout lokalite yo. Vil Gonayiv, vil Senmak, vil Okap, kote ki pa genyen aksè avèk dlo yo, ebyen nan gouvènman pa m nan, nou genyen plan pou n fouye dè ponp pou ke pèp la kapab jwenn, ebyen dlo pou yo bay bèt yo, pou yo kapab jwenn dlo pou yo bwè, pou yo kapab jwenn dlo pou yo fè jaden yo. M konnen gen anpil ti peyizan ki ta renmen plante, anpil ti peyizan ki ta renmen rekòlte. Peyizan sa yo, yo bezwen dlo, yo bezwen angrè, yo bezwen asistans teknik, ebyen, pou ke nou fè agrikilti nou an ale vè lavan. Wi nou kapab, si nou mete tèt nou ansanm. Yon Ayisyen k ale an Repiblik Dominikèn, Ayisyen sa a, dèfwa, se bannann l al koupe. Yon Ayisyen k ale, ebyen, dans les États-Unis d'Amérique, dèfwa Ayisyen sa a, se nan mason l al travay. Si nou te ankadre, ebyen, jèn nou yo, si nou te ankadre, e m te kapab di jèn pwofesyonèl nou yo, gen anpil Ayisyen ki gen talan. Gon gwoup Ayisyen m wè la anba a k ap fè sapat. Nèg yo fè bon jan soulye. Nèg yo fè bon jan sentiwon. Majistra, Ayisyen sa yo nou bezwen ankadre yo. Wi, se sa wi nou di la. Apre m fin eli, lè m fin pran pouvwa a, Bagay la pral grav wi. Mwen pral mete dè lekòl, ebyen pwofesyonèl pou ke Ayisyen sa yo montre talan yo. Jezi! Epi tou, nou pral fè sa k rele yon rediksyon pèp ayisyen. Twòp pati politik an Ayiti ki p ap regle anyen. E sa fè ri, men se vrèman malere.